Nou ka wè jèn fi sa ki antre al kouche ak yon nèg nan chanm nèg la. Li di misye fè vit paske m pa gen tan. Misye di enben fò w tann mwen paske w deja nan chanm mwen se peye m ap peye w. W ap tann mwen? Misye di gade, avan nou kòmanse, m ta vle poze w kèk ti kesyon. M pa ta vle w fache non. Epi tou, pa di ke m antre nan vi prive w. Paske se de jèn nou ye, gen kèk ti kesyon ke m ka poze w, m pa kwè k ap deranje w. Misye di li konsa, gade non, yon bèl timoun tankou w, pou ki se jan de vi sa ou chwazi fè menm? Jèn fi an reponn, bon, se pa mwen ki ta vle fè li non. Se pou m peye lekòl mwen ki fè m fè li. M pa gen moun k ap ban m, m pa gen moun, manman m mouri, papa m mouri. Se yon frè m gen ki te konn ede m, m pa janm tande frè m nan. Ni si moute, ni si desann, m pa konn si pa bandi k touye li, m pa janm tande li. Se sa k fè, ki fè m chwazi men jan de vi sa yo. Men, se pa mwen menm ki ta vle mennen jan de vi sa. Kounye a, misye di konsa, waw, etanke de jèn, sa vrèman fè m mal pou ou wi. Misye di konsa, ebyen, e si yon moun ta vle ede w, èske w ap kite vi sa? Jèn fi an di wi, depi m jwenn yon moun ede m, m ap kite vi an paske m pa renmen li. Misye di, enben oke, pa gen pwoblèm. M tande w, m konprann ou. M ap ede w pou w kapab kite sa w ye a. Misye di, m pa gen anpil lajan la non. Men kòm ou te vin kouche ansanm avè m pou 150 goud, m ap ba w 1000 dola. Annatandan, pou w achte kèk ti bagay, swa pou w peye lekòl la. Semèn k ap vini, m ap touche yon kòb sòl, m ap kite kòb pou ou. Jèn fi a di, ebyen, mèsi anpil, Bondye a beni w. Misye di, pa gen pwoblèm, paske ou te ka se fanmi m, m te ka gen yon fanmi m ki nan sitiyasyon an tou, yon moun ede li. Epi, misye di, ebyen, mwen fè kò poze, m p ap rive nan kenn anyen avè w pou kòb m ap fè w kado a. Se kado m ap fè w kado. Se konsyans mwen ki repwoche m pou m ba w li. Se konsyans mwen ki pale avè m pou m ba w li. Jèn fi a di, ebyen, dakò. Ebyen, misye di dakò, ke li mèt tann li la, li pral dèyè kòb la pou li. Epi misye leve, l al dèyè kòb la pou li. Jèn fi a di, a, gen moun toujou wi mesye. Gen bon moun toujou sou tè a wi. Misye di la fè m kado 1000 dola, san m pa menm bezwen ale nan anyen avè li. Epi menm kote a vre, misye parèt, li lonje yon anvlòp ba li, li di men mete kòb la nan anvlòp la pou ou. Li di wè, pran 1000 dola sa. E se li m gen annatandan, m pa konn sa w ap fè avè li, si w ap peye lekòl, byen. Misye di m pa ka ede w a 100 pou 100. Men kanmenm, m ap ede w pou mwen si m a retire w nan vi ke w ye a, paske w di w pa renmen vi an, paske w te ka fanmi m. Jèn fi an di, enben oke, mèsi, pa gen pwoblèm. Li bay fi a randevou lòt semèn pou vin kote li, pou li ba yon ti kòb. Misye di, adje, yon bèl timoun, pwòp timoun wi, li te ka fanmi m wi. Gade nan kisa lavi mete li. Misye di, ak ki kè m t ap gen pou m ta wè yon pwòp timoun konsa, pou m ta kouche li pou 150 goud. Menm konsyans mwen t ap repwoche m. Li di, m gentan wè se nan nesesite li ye, se nan bezwen ki fè l fè sa. Epi menm kote a, apre yon ti tan, pòt misye frape. Misye di, kiyès sa? Se yon zanmi li. Zanmi li di, a papa, mwen t ap byen pase. M sot yon ti fanm antre lakay ou la. Misye di, a, monchè, ou landjèz. Te gentan wè manzè antre la. Se menm kote a tou misye ap esplike li. Misye di yo menn, ou wè ti fanm sa k antre la, se pa fanm mwen li ye. Se travay l ap travay, brase l ap brase menn. Se pa pou di mennaj mwen. M te travay manzè la, manzè ap brase menn. Men, lè manzè esplike m pwoblèm li menn, sa vrèman fè m mal. M pa menm fè manzè anyen menn, m fè manzè kado 1000 dola pou manzè al peye lekòl li, manzè di m se pou lekòl li ki fè l ap fè jan de vi sa yo, se pa li ki ta vle bay. Kounye a konsyans mwen repwoche m, m fè manzè kado 1000 dola. Ou wè semèn k ap vini la, lè m touche kòb sòl la, m bay manzè randevou pou manzè vin pran ti kòb nan men m. Epi, Lòt patnè a, zanmi li an gade misye. Apre misye fin esplike tout bagay sa yo, lòt patnè a ap tande misye k ap pale. Epi, se menm kote a, misye di, yo men, kòmsi pou yo di w bon moun, ou fè tifi a vini la, ou pa fè anyen menm, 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 ou bay 1000 dola. Pou yo di w bon moun menn. A di a mwen menm monchè, si se mwen m pa t ap bay 1000 dola monchè. Mwen menm, manzè se travay l ap travay. Mwen fò m te retire yon vye kraze m anvan monchè. Ou pa ka annik chwazi ba fanm nan 1000 dola, si w pa fè anyen avèk fi a monchè menn bay. Yo di w pou yo di w bon moun menn. Misye di a, monchè m fè li. Etanke de gason, etanke yon jèn gason, m gen fanmi menn, m gen ti sè, m pa konn kòman sa ka rive, m annik fè sa pou li, kòm m fon jès avè li. Sa pa vle di paske m mawozo pou sa ki si m fè kado li bay. Misye di wè lòt semèn la, ou konnen m gon kòb sòl m pral touche, jan m di w la, m gen randevou avè manzè, pou m ba manzè yon ti kòb. Misye di, a monchè, bagay mawozo ap regle la monchè. Fi a vini la, fi a travay l ap travay, ou ba fi a gwo 1000 dola menn, menm yon ti kraze ou pa fè menn. A monchè, misye di, a monchè m pa pran sa pou anyen, m pa pran sa pou anyen. Dayè se mwen ki fè lajan, e lajan m li ye, m ka annik chwazi m fè yon byen, pi devan m pa konn kisa byen an ap fè pou mwen tou. Misye di, a kisa mwen sa pou ka fè pou ou menn? On vye fanm bwase l ap bwase, ki byen li ka fè pou ou? Apre yon vye kraze ke li ka fè pou ou monchè, li ka ba w kòm rekonpans. Men manzè pa ka fè anyen pou mwen ankò non. Misye di yo, antouka yo patnè m wi. M chwazi, m fè byen an pou li, e konsyans mwen pale avè m, di m fè byen an pou li, lè m gade yon jèn fi li ye menn, m annik chwazi, m fè li pou li, m fè l pou li. Misye di, e m pa regrèt ke m vle ede li pou retire kò li nan vi ke l ap mennen an. Paske, jan li esplike l lan, m santi se pa li ki ta vle mennen tèt li nan jan de vi sa yo. Se sitiyasyon lavi a ki fè li men rantre tèt li ladan. Misye di, a monchè menn, jèn fanm sa yo menn, e konsa yo ye menn. Sa k pou, sa k di w se lekòl manzè pral peye vre. Sa k pou di w se pa pawòl manzè ba w. Ou gen pou wè lòt semèn la, manzè k ap mache di w mawozo menn. Misye di, li mèt di m mawozo, mwen menm m konnen m fè yon byen. M konnen se yon byen, se yon byen m fè. Jan m di w la, m gen fanmi. E lè fin ankò, ou pa janm konnen si m pap gen pitit fi. M pa konn kòman lavi pitit mwen ap pase. Lòt nèg la rete sou tèt li, gade misye. Li di, monchè, se pou yo di w bon moun ki fè w chwazi ou fè sa. Se dèyè bon moun pou yo di w gen bon kè ki fè w fè li. Misye di, bon, imajine ou te ka gen fanmi w ki nan sitiyasyon an tou. Ou te ka gen yon sè w oubyen yon kouzin ou oubyen yon lòt fanmi w ki nan sitiyasyon an tou. Misye di, antouka papa, sa w ap esplike m nan, m ale menn. M konsidere w kòm yon gwo mawozo menn. Nan menm kote a, misye di konsa, kèt men, misye ap di m e pou m te kouche ti dam nan menn, pou m te bay 1000 dola. Li di m, mwen pa fò bagay konsa. Bagay. Menm kote a zanmi an di, kan zanmi an kanpe di konsa, alon nèg mawozo papa, fò m ap travay pou m te antre, m ba fanm nan 1000 dola, san m pa kraze menm. Bagay. Ap di mwen menm, l ap kraze m, kraze m, kraze. Aprè yon semèn, nou pral wè sa k pase. La se nan menm semèn, li bay dam, li te bay ti jèn fi an randevou pou vin dèyè kòb la nan men li an. Se menm kote a vre, semèn nan rive, li poko wè ti dam nan. Li rele ti dam nan, li di, o dat m ap tann ou la, m kite kòb la pou ou wi. Ti dam nan di, m rive wi, m gentan nan pòtay la. Li di, a ou nan pòtay la, enben ou mèt frape, ou mèt frape, ou mèt antre. Epi, se menm kote a vre, pòt la pral frape. Pòt la frape, li di ti dam nan antre. M koute ti dam nan antre, li di, o, m panse ou pa t ap vini wi, m konnen m te di w m kite kòb la pou ou, m t ap kite kòb la pou ou. Li di, wè, m gon kòb sòl m touche, jan m te di w la, m ap kite, m ap ba w ladan. M ap ba w ladan, m pa ta vle pou gate li, pou gaspiye li. M ta vle w fè yon ti biznis, m pral dèyè kòb la pou ou. Misye leve, li al dèyè kòb la, bay demwazèl la. Demwazèl la menm chita ap tann misye vini. Nou pral wè sa k pase. Menm kote a, jèn gason an vini, li bay ti dam nan anvlòp la. Li di, wè kòb sa m ba w la. M ba w li. Fè yon biznis avè li. Piga w pran li pou al achte rad, al achte bagay pou fè limenna. Fè yon biznis. Lè sa w ap jwenn kòb pou peye lekòl ou. Pi se menm kote a zanmi an antre. Lè zanmi an antre, zanmi an sezi. Zanmi an di, o, sista! Menm kote a tou, ti dam nan di, frewo! Misye etone. Zanmi an di, e sè m wi menn! Misye di, kòman sè w la? Li di wi, se sè m sa m konn pale w de li a wi. Menm kote tifi a di, wi, se de misye m konn ap pale w la wi, m te di w m gon frè ki te konn ede m, m pa janm konn tande li. M panse se bandi ki touye li an. Li di, sista, di m non, sa k pase w menm? Misye di, enben se ti dam sa m t ap pale w la, se li menm m te di w m te kite kòb pou li, m gen randevou kòb pou m ba l la. Misye di, ti dam sa, e sè m wi menn! Misye kòmanse santi ki jan li te pale premye fwa a. Misye di, yo menn, m vrèman regrèt jan m te pale premye fwa a, m te di e pou te kouche ti dam nan menn, avan w te bay 1000 dola menn. A pa se pwòp sè m li ye menn? Pi menm kote a wè yo anbrase lòt. Lòt patnè a menm sezi. Misye di, enben, ou wè sa m t ap di w la menn? Ou wè w te konn ap di m, ou te di m se pou m te kouche demwazèl la avan pou m te bay kòb la. Ou wè, se pwòp fanmi w, ou wè kòman sa fè w mal. Lè w gade se pwòp sè w m ta pral kouche, kòman w t ap santi w si m te gentan kouche pwòp sè w pou 150 goud? Lè konsyans misye repwoche li vre, misye di se pa manti vre non. Se pa manti, sa ta fè m mal vre wi. Misye di, ou wè nan lavi menn, sa w pa ta renmen pou ki rive yon ti fanmi w, yon ti sè w, yon ti kouzin ou, piga w vle l pou lòt tou. Lòt nèg la di, wi se pa manti non, m resi wè jodi a w ban m yon gwo leson menn. Pi, menm kote a, lòt nèg la di, wè misye e zanmi m li ye wi menn. E zanmi m li ye, misye se yon bon nèg. Menm kote a, pandan frè ak sè ap pale, misye di, di m non, sa k pase nou pa t janm rankontre menn. Misye di, bon, ou konnen, se sitiyasyon lavi a menn, te konn ap ede sè m se vre, men sitiyasyon lavi an te konn, te vin fè m pa janm tande li, bandi te pran zòn kote m te rete a, li menm li al rete yon lòt kote, m pa t janm konn tande li. Kounye a misye di, bon, e kòm kounye a nou rekonèt nou wè lòt, m ta swete ke nou tounen viv ankò, nou viv ansanm, viv alèz. Aprè tout tan nou pa t janm rankontre yo, m ta swete ke nou viv byen. Menm kote a lòt nèg la di, yo mèsi anpil menn. Kenbe nèg ou ye a. E menm kote a frè ak sè yo ale lakay yo. Misye di yo menn, m vrèman regrèt de sa m te di w la wi menn. Misye di, enben lavi se konsa menn. Sèlman m di w tout sa w pa vle pou k rive yon ti sè w oubyen yon lòt. Piga w vle li pou yon lòt tou.